atis yo. Enben jodi a pou m konkli, ban m rantre nan manman dosye a. Ou konn sa k fè? M vle kraze tout pwogram yo e mèt pwogram yo. Janmsotba mete l byen ba devan nou pou l di nou eskize. Mesye se pa gwo chèf, se pa gwo towo ke m ap fè. Mesye se pa foli nèg ki konn fè revolisyon ke m gen. Mesye devan tout pèp ayisyen, mande nou padon pou nèg ki envesti kòb deja yo. Mesye, jodi a, m vini pou m di nou konsa, politisyen e mizisyen yo, se yo ki gen pi gwo pouvwa nan lemond antye. Atis nan tout peyi, se atis ki gen pi gwo pouvwa. E se avè yo, yo toujou itilize yo pou yo ka fè kominikasyon yo pase byen. Jodi a m pral vin di nou yon bagay pèp ayisyen. Ann gade yon bagay pou n wè. Kisa k fè atis yo pwisan konsa? Michel Martelly al pou prezidan, si moun pa t konnen l kòm atis, pa gen moun ki t ap vote l. Don Kato al pou senatè, si moun pa t konnen l kòm atis. Mesye, ann, ann, ann rantre nan lojik kounye a. Nèg yo bezwen mete w anfas Janmsotba yo, ann rantre nan lojik kounye a. Ann rantre nan lojik a Janmsotba kounye a, nèg yo vle mete w anfas Janmsotba yo. Don Kato pa t yon politisyen. Michel Martelly pa t yon politisyen. Ni Simon pa t yon politisyen. E Jakito pa t yon politisyen. Ede m, ban m lòt non, ban m lòt non ankò. Jakito pa t yon politisyen. Kiyès ankò silvouplè? Gracia Delva pa t yon politisyen. Men yo parèt, yo bat tout politisyen. Ou konn sa k fè sa? Paske vwa pèp se vwa Bondye ke li. Anben se sa k fè pèp la dè ke l renmen, li avèg. Celui qui croit n'a pas besoin de savoir. Anben se pou sa. Don Kato vini. Li bat tout politisyen. Youri Chevry pat yon politisyen. Men paske se li menm ki te ap manage barikad. Tout nèg barikad yo nèt se mizisyen yo ye. Anben Youri Chevry pase depi anlè. Anben pèp ayisyen m pral di nou yon bagay. Michel Martelly pa tap janm prezidan paske l pat konn anyen nan politik. Don Kato pa tap janm senatè paske l pat konn anyen nan politik. Gracia Delva pa tap janm depite ou senatè whatever sa l te ye a paske l pat konn anyen nan politik. Ann Simon Li pa tap janm sa l te ye a paske l pat konn anyen nan politik. Jakito, anben, èske nou vin rejwenn mwen kounye a ki fè nou konprann ke Dimitri Vorbe se pa lekòl ke li patrosine. Se pa inivèsite li patrosine. Se pa lopital ke l patrosine. Se paske lè l bezwen voye yon prezidan ale, lè l bezwen voye yon senatè ale, lè l bezwen voye yon minis ale, atis yo ap kanpe ansanm avè l paske se li k bay prèske tout cha, paske se li k bay prèske tout sponsò. Di m, yon ti jèn ki pral, konben gwoup jèn ki pral etidye Dimitri Vorbe peye tikè pou tout. Di m konben gwoup jèn ki pral nan konkou Dimitri Vorbe peye tikè pou tout. Di m on moun ki nan kanaval si yo pa ba w cha ou gen popilarite Dimitri Vorbe pa ba w sponsò. Enben se pou sa podyab Izolan pa konprann. Izolan di w Dimitri Vorbe ede pèp la anpil paske l ede nan kanaval. Kisa kanaval ka itil on pèp ki pa al lekòl? Kisa kanaval ka itil on pèp ki nan grangou? Kisa kanaval ka itil on pèp? Kisa steng ka itil on pèp ki nan grangou? Men, boujwa yo met tèt yo ansanm, Dimitri Vorbe ba w stang, Babankou vin ba w kleren, Kòmilfo vin ba w sigarèt, Epi, Tony Mix kanpe, l ap di w kòmilfo, Bimix kanpe, l ap di w babankou, entèl kanpe, l ap di w Paryaj pa m, entèl kanpe, l ap di w tèl bagay. Men dès que Tony Mix di w Babankou, dès que Bimix di w Babankou, pou santi w jènjan, lè w nan pwogram, ou sipoze gon wonm nan men w. Pou santi w jènjan, lè w nan pwogram, ou sipoze gon sigarèt nan men w. Di m ki jèn ann Ayiti, menm lè l te gen 12 an, l te gen 13 an, l te gen 14 an, ki pa goute yon byè deja. Paske lè w nan pwogram, tout jèn ou wè, tout atis ou wè, se byè ki nan men yo. Pèp ayisyen, m pral di nou yon bagay. M vwayaje nan lemond antye. Bagay ki gen dwòg ladan l, menm medikaman, lè w al nan famasi, yo pwoteje yo yon kote espesyal pou timoun ki anba aj pa ka wè yo. Pèp ayisyen, kòm il sigarèt, lè w al nan yon peyi ki evolye, yo, sigarèt pa sou zye. Al gade pou w wè.